Danje te rive pati. Se yon nèg depi piti, se yon nèg ki, ou konprann, li hat. Men kòman misye rive pati. Se yon lè misye gon ti kòb, Anpi pandan l gen ti kòb la, li di, a monchè, kòb sa m gen nan men m la a, se pa bagay pou m ap, pou m ap viv nan peyi Dayiti non. Sa fò m lage m nan lòt peyi. Fon bèl panse vre wi, paske peyi Ayiti a vre, se yon peyi dwòl. Men malchans pou li, kote l ay fè kontak la, Kontak la pa bon, raketè kraze y. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kote lay fè kontak la si nou konnen? Mouche ale Petitans. Nan kwen lanmè a kote nèg yo ap pentire ti bato yo, ti bato a vwal yo pou y ay Prevo a. Alòkile sa k yonn nan nèg yo, yonn nan nèg k ap pentire yo, mouche ay fè kontak pou y pati, pou mennen y nan lòt peyi. Men fò m di nou, ben lè mouche ap pati a, li potko menm gen destinasyon nan ki peyi y prale, bagay sa yo. Sèlman, li santi li gen ti kòb la nan men, li di, bon, mwen menm, m ap vwayaje. Kèèt, gad on pawòl mesye. Kounye a la vre, Jimmy Danger kòmanse fè kontak ak nèg k ap pentire a. Nèg k ap pentire a podyab pa gon pyas nan bounda l, se pentire l ap pentire pou l fè yon ti bagay pou l manje. Gwo, gwo, nèg la vini, pa mande ni pèdi ni ganyen, li rele nèg k ap pentire a, li di monchè, e jan m wè w ap pentire la a, genlè nou prèske demare la. Misye di, oh, Sa w ap di la, si nou prèske demare, avan semèn n ap demare la wi. Anpi, Jimmy Danger di, ah, monchè, si w ap demare avan yon senmenn, m tou nan voyay la. Anpi, lòt ti vòlò a menm se yon raketè y ye. E y wè lajan ap vini. Li kòmanse met pawòl sou jennonm nan. Li di, monchè, w wè la, La se asire, depi w gentan bay lajan w bonè, la se plop plop nou mennen w ale. Anpi, misye di, a monchè, se sa m t ap chache a menm! Se sa menm m ap chache. Bon m pa vle ret nan peyi ankò, se yon peyi m te sipoze retire kò m ladan deja. L ap louvri zòrèy nou konn kiyès li ye. Alòkile, sa nou konnen raketè ki t ap pentire bato a fè? Misye chache 6 jèn gason. Li ba yo chak la yon ti monnen. Li di, monchè, n a pral fè yon bagay la a, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Yo ranje. Anpi, yo di Jimmy Danger, monchè, vwayaj la fèt mèkredi. Misye di mèkredi, pa gen pwoblèm. Anpi, li bay lajan. Ti raketè a lage yon bagay nan men chak nèg, nèg y ap byen pase, kou lalkòl bwè, bwè, bwè bon klèren nan Okap. Anpi, li di, atansyon wi a dizè diswa n ap derape. Dizè diswa bling! Fò nou nan djo. Li di mi danje menm byen mete l rèd ak ti rad li te gen bagay sa yo, vye malèt, vye valiz nan dwa l, bagay sa yo, l ap al vwayaje. Anpi, dizè ping! Nèg yo pati. Wop! Kòmanse pouse bato! 6 nèg anndan, li di monchè vwayaj la son vwayaj, e konsa m vwayaje. M pa bezwen anpil moun m vwayaje. Depi lajan an kach, nou pati. Wop, nèg yo pati. Wopetoplopotoplopotop, nèg yo nan lanmè, yo pati. Dizè, onzè, minwi, inè di maten, dezè di maten, twazè di maten, katrè di maten, senkè di maten. Nèg y ap brase sou lanmè. Lè y fè senkè, y pral fè sizè di maten. Anpi, raketè a kouche y bò woulva a. Woup! Jimmy Danger potko konnen vil la, li pa konn anyen nan Okap. Raketè a koule. Bò boulva woup! Li di gade, nou menm nan si nou pa sove kò an nou la, sa m pa reskonsab, paske mwen menm, nou rive. Si nou kite gad kòt met men sou nou sa se nou k konnen. Anpi gade, kou nou wè Jimmy Danger k ap kouche, Jimmy Danger, floup! Li lage kò a li. Anpi li trible, li trible. Sa dwòl wi! Pou w nan peyi a w, pou w nan peyi a w anpi ou wè w ap sere kò a w, wè, kidonk ou pa legal, ou pa gen papye, nèg la nan pwòp peyi a y. Adye! Ay! Lòt 6 vagabon yo, yo gentan konnen kote yo ye, yo konn kisa yo t ap fè. Nèg yo ay lakay a yo, an pitimi danje menm ap raze kò ay, l ap raze. Bò boulva a, chache kote y, chache kote y ranje kò ay, y se yon kote pou y rale yon souf, y di paske lè yon nèg sot sou lanmè a, ou sot pran sakad, vye bagay a vwal sa, fò w ta chache yon kote ou fè yon ti sere kò a. Pandan misye sere yon kote, anpi gon ti sonmèy ki pran y. Pandan ti sonmèy la pran misye, woup, li pantan. Ou konnen lè ou sou mouvman, bagay sa yo, ou sou aksyon, menm lè dòmi an t ap sakaje w, ou fatige, ou toujou, ou sou sa. Misye, woup, li pantan. Pandan li pantan, anpi li tande yon moun ki di, Ze bouyi, ze bouyi, ze bouyi! Eh! Hein! Gad non nasyon mesye, nasyon sa pa gen kote yo pa brase. Gade jouk isi a la moun yo vin vann, ayisyen vin vann ze bouyi. Anpi li rete la toujou, li rete la li di kite m swiv. On kadè, diran 3 minit ankò li tande moun ki di, labapen bouyi! Li di ah! Ah, ti pèp ayisyen sa vre, yo konn biznik. Gad yon kote moun yo vin vann labapen bouyi mesye. Epi, misye kòmanse di, kòmanse soti. Li di, si gen tout ayisyen sa yo la, e pa yon rezon pou m ap sere, paske e ayisyen ak ayisyen, si m soti la, y ap jwenn yon kote pou yo mete mwen. Konprann? M ap al chache yon moun pou m pale, konprann? Pou m wè kòman m ap degaje m nan peyi a. E poutan nèg la nan pwòp peyi a, la sou boulva l ye, li pa konnen. Gade yon pawòl mesye. Anpi, yon Ayisyèn k ap pase, Ayisyèn ap pase, kafe a cho, kafe a cho! Li di, madam, e bonswa. Wè, tèlman nèg la egare. Sezi. Granm ti morning lan wi di lòt la bonswa, madanm nan di oh mesye ou egare, granm maten sa ou dim bonswa, e moun kibò ou ye, kote ou soti? Li di non e se premye fwa m rantre nan peyi a, bagay sa yo, bato a fenk depoze nou la, kounye a la m ranje kò m la, bagay sa yo m tap chache kontak si m pa jwenn yon ayisyen pou m pale paske m pa gen moun isit, se premye fwa m rantre isi. Li di oh. Machann nan di rete. On moun fou ou ye oubyen? M wè jan m wè w la, m pa wè w sanble ak on tèlman moun fou. De ki peyi w ap pale? Li di, non mwen, m pa sonje nan ki peyi m ta prale a, men, moun nan di nou rive la, bagay sa yo, li fè nou tire kò nou nan lanmè a la, bagay, m te gen lòt 6 nèg ak mwen, m pa wè yo, se sèl mwen ki rete la, bagay sa yo. Moun nan di, ay fout mesye, moun fou. Tèt ou pa bon. Ou pa fout mesye nan peyi a ou ye, ou pa wè se Ayiti ou ye la, e sou boulva ou ye la wi. Li menm di, ah, e la k boulva a?